Alo, mwen se Louse André Cadet e jodi a m vin reponn kèk kesyon nou te poze m sou Les Lundis de Louse. Avril 2022 te fè 2 lane depi m te kòmanse fè videyo ki sou devlopman pèsonèl ak sante mantal, e pou n te ka selebre avè m, m te mande n poze m kèk kesyon ke m t ap reponn nan yon videyo. Malerezman, alepòk, Wood pa t disponib pou n te fè videyo yo, men m resi jwenn okazyon pou m reponn kesyon nou yo nan videyo, e mwen te kwè li pa twò ta. Repons m pral bay yo ka ba w kèk endis sou kijan devlopman pèsonèl pa m te fèt pandan 2 dènye ane sa yo, donk m espere w ap kontinye gade videyo a. Ou nan Les Lundis de Louse, byenvini! M te resevwa anpil kesyon e sa te vrèman fè m plezi ke anpil nan nou vle konn plis sou Les Lundis de Louse. Malerezman, m p ap ka reponn tout kesyon yo nan videyo, donk m te chwazi kesyon ki te repete anpil yo avèk sa ki te frape m yo. Si m pa reponn kesyon w lan nan videyo sa, tann pwochen videyo a paske petèt w ap jwenn repons ou t ap chache an ladan. Kisa ki te enspire w fè Les Lundis de Louse? Kijan pwosesis lan te ye? Jan m te rakonte sa deja nan videyo ane pase an, Les Lundis de Louse te pran nesans paske m te vle fè yon bagay ke m renmen e ki itil mwen ak lòt moun sou rezo sosyo. Anvi sa te motive pa lefèt ke m pa t vle sèlman gen bèl foto sou paj mwen e m te vle kreye kontni an fonksyon resous m gen disponib avèk kapasite m panse m genyen. Ide fè videyo an te nan tèt mwen depi an 2019, aprè m te fin rankontre Wood ki te fè yon videyo pou mwen. Sa te pran kèk mwa anvan m te rive gen kèk ide de kisa m pral pale, e sa te pran plis mwa toujou anvan m te resi kòmanse fè videyo yo. Si videyo yo kòmanse lendi 6 avril 2020, se gras ak Wood ki te ban m presyon nan dimanch swa, ki te di si m pa vin fè videyo an li p ap pale avèk mwen ankò donk. Mèsi Wood! Lè w t ap kòmanse, èske w pa t pè pou sa pa mache oubyen pou pa gen parès nan wout? Bien sûr que j'avais un peu peur que cela ne marche pas. Aprè tou, m ta pral fè yon bagay m potko janm wè lòt moun fè, donk m pa t ka prevwa kijan piblik mwen an ta pral reyaji. M te yon ti jan pè tou pou moun pa vin mal entèprete sa m ap fè a, pou yo pa panse se pran m ap pran pòz m konn yon pakèt bagay, pou yo pa di ke m panse m pi bon ke tout moun. Men, finalman, m te vin raple tèt mwen ke pe enpòt sa m fè, ap toujou gen moun ki ap kritike, donk pito m fè sa m anvi fè a, epi m fini. Pou parès la li menm, m pa kwè m te bay tèt mwen pwoblèm pou sa. M souvan panse ke sa ki enpòtan nan moman an, se kòmanse. Donk, m pa t vle al kite laperèz de sa k ka mal pase pita anpeche m kòmanse. M panse ke pafwa, li pi bon pou w konsantre w sou yon pwoblèm alafwa. Pwoblèm demen yo, y ap rezoud lè demen rive. Ban m fokis sou pwoblèm jodi yo an atandan. Quelle a été la plus grande difficulté rencontrée après la prise de cette initiative? Bon, m ka di pi gwo difikilte an te rete konsistan. M gen pwojè fè yon videyo sou sa alavni, donk m ap kenbe repons lan kout pou kounya. Ki bò w jwenn enfòmasyon sa yo e kijan w fè sèten y ap rive sou moun ki gade yo? Enfòmasyon m pataje nan videyo yo se swa rezilta eksperyans mwen yo, refleksyon sou bagay mwen li, refleksyon avèk obsèvasyon m fè nan antouraj mwen. M te gen yon pwofesè ki te souvan konn ap di m ke mond ki antoure m lan se yon laboratwa e m ta dwe aprann de li, e m te deside wè mond lan konsa vre. Lè m pataje yon enfòmasyon, pa gen anyen k garanti m ke y ap rive sou moun ki pral gade videyo yo. Lè m ap pale ak moun pwòch mwen, m renmen di ke lè m pale de yon bagay nan yon videyo, gen 55 pousan chans ke se paske sijè a enterese m anpil, epi rès 45 pousan an depann de enterè m panse piblik mwen ka genyen pou sijè a. Sa fè ke le plus souvent, tou senpleman pataje sa ki enterese m. Piblik lan ki apresye sijè a se jis yon trè bèl bonis. Èske w pa konn jwenn dekourajman? Si wi, kisa k ankouraje w kontinye? O wi, m konn jwenn dekourajman. Pandan 6 dènye mwa anvan m te pran poz avèk LLL la, sou Instagram, videyo yo konn genyen plis ke 6000 a 7000 vi aprè yon semèn. Men, sa pa t toujou konsa. Gen de lè li te difisil pou m te gen menm 1000 vi. Anplis de sa, chèn YouTube mwen an pa genyen ni anpil abone, ni anpil vi. E sa dekourajan paske pou kalite efò m wè ki mete nan fè videyo yo, pou sakrifis ki fèt, li yon ti jan fristran lè m wè efò sa yo pa apresye jan m ta vle an. Men, menm si m ta renmen plis moun gade videyo m yo, menm si m ta renmen wè chèn YouTube mwen an grandi, M aprann fè prèv de pasyans paske si gon bagay m aprann pandan 2 dènye ane sa yo, se ke menm si sa pran tan pou moun remake travay ou, depi sa w ap fè an bon, depi w kontinye mete bon enèji ladann, menm si sa ka pran anpil tan, yon jou moun ap vin dekouvri w epi apresye sa w ap fè a. M kwè ke sa, se youn nan bagay ki ede m pa dekouraje, paske m renmen fè Les Lundis de Louse, videyo sa yo bay lavi m yon ti sans anplis, e kèk grenn moun ki konn ekri m pou fè m konnen jan videyo yo ede yo ban m enpresyon ke sa m ap fè an pa pou granmesi. Sa ka pran tan anvan moun apresye sa m ap fè an, men annatandan, videyo yo pote satisfaksyon pou mwen nan plizyè sans, e m kontinye kwè m ka ede kèk moun, donk m pa ka dekouraje nan nivo pou m ta bay vag. Kisa Les Lundis de Louse pote pou ou kòm chanjman ki rann ou plis fyè chak jou? Les Lundis de Louse ede m pran plis kontwòl sou lavi m. Sa ede m avanse pi prè objektif vin yon pi bon moun pou mwen ak pou lòt moun nan. Nan prepare videyo yo, m gen plis okazyon pou m analize tèt mwen, pou m gade m nan yon miwa e pou m ka fè yon konparezon ant jan bagay yo ye pou mwen avèk jan m ta vle yo ye oswa jan yo ta dwe ye. M gen plizyè ane depi m ap li, obsève epi reflechi, men pafwa m bliye kèk bagay. Les Lundis de Louse sèvi m de rapèl, sa ede m wè klè devan m ke m vle vin pi bon e m tou wè kèk fason m ka rive fè sa. Se yon rapèl pou mwen ke m toujou ap aprann e ke m dwe mete sa m kwè yo an pratik. Se yon rapèl tou ke nan fason pa m, mwen itil sosyete a. Lè m ap gade moun m te ye avan Les Lundis de Louse avèk moun mwen ye jodi an, menm si m konnen li nòmal ke m grandi, m santi ke gras ak enpak Les Lundis de Louse gen sou lavi m, m grandi pi byen e avèk mwens doulè. M pi renmen moun mwen ye an, m soufri mwens, m plis fokis sou sante mantal mwen, m ap aprann viv pou tèt mwen olye de pou lòt moun, m ap eseye kreye vi m vle an a ritm pa m e m vrèman rekonesan pou sa. M ap kanpe la pou jodi an, men ap gon lòt videyo kote m ap reponn kèk lòt kesyon ankò. M te vrèman apresye ke n pran tan poze m kesyon sa yo paske yo te fè m reflechi anpil e m te renmen sa. M espere n ap aprann kèk nouvo bagay sou mwen menm avèk Les Lundis de Louse e m espere tou ke ti pati sa yo nan istwa m lan ap ba nou ankourajman pou nou menm tou nou ka kòmanse fè kèk bagay nou renmen. Mèsi anpil paske nou te gade videyo sa. Mwen swete nou yon bon lendi epi yon bon semèn. N ap kwaze dwèt nou pou nou ka wè lendi pwochen. Bye bye!